Non, m pa kwè pitit la. Jan m wè eta pitit sa ye la, m pa kwè. Non, genlè kote w li pran, li pa pran l kote nou non. Kamyon di Pòtoprens gate moun. Enben cheri, ranje kò w, paske ou pral bòpè. Ou pral, kòman? Li pral gran papa. Granpè. Sa w di m la? Kounye a l ap travay. Komisyon m voye ba ou. Li fini inivèsite a, kounye a l ap travay. Men. Ou pral rekòlte. M poko konprann. Eksplike m ni pi byen. Enben, sa w te met nan vant madanm ou an, li mete l nan vant yon lòt fanm. Pitit pa m nan wi. Pa m nan. Nan jan m ap redi la, m ap plante vye pye pwawo m, ti leti an mwen, ti pèsi m, Valou desann lavil pou l ta fè vòlè m, se fanm l al koze. Ou bliye tou si l egziste wi, ou pa konn sa? Ah bon? Ah bon? Se konsa. Antanke yon papa. Ou menm sa w te fè tou menm? Sa w te fè? E nan menm sèlman w lage l wi. E mwen k manman an, nan sans sa e mwen k manman e mwen k papa wi. M konprann. Ou kite misye w al lavil. Ey, mwen la wi. Mwen la. Ou pa vin monte sou li la non. Ou menm sa w t ap fè? Kote w ye ou menm? Si l te ret isi, li t ap gwo jadinyè. Jadinyè vre, jadinyè vre. Tande, ban m di w yon bagay. E isit ou te pran m, andeyò w te pran m? Ou bliye m fèt Pòtoprens. M grandi Pòtoprens. M vin rankontre avè w. Kòm m te timoun, m pa t vrèman panse pozitif. M kwaze avè w. M fè valou Pòtoprens. Kounye a aprè sa w leve w vin nan raje a la epi w vle m pou m pati dèyè w. Sa vle di w te vle pou m al Pòtoprens pou tansyon t al touye mwen. Tansyon touye m mwen menm, e mwen menm ki Pòtoprens lan, tansyon touye m. Chak swa pou m ap tande katatout m kotoko nan zòrèy ou wi. Gen radyo lakay la wi, gen radyo lakay la. Si w pa vle tande l ou ka ouvri radyo. Nan ki zòn? Bon, jan m ap tande l nan radyo la, pa gon zòn ki sef non. Mezanmi, silvouplè ak bagay valou sa. M gen pitit an mwen, m voye l Pòtoprens. Ebyen ou konn sa k rive la a, pandan w ap di w gen pitit an wen ou voye l Pòtoprens, ebyen ou gen pitit an wen ki gwòs pitit moun yo, kounye a se presyon moun yo ap bay. Mwen menm m vin pa konn sa pou m fè e ou m ap tann m pa konn sa w ap di pou w al prezante kay moun yo. Ok, ou mèt degaje w avè l. Kòman m degaje m avè l? E sa mwen te fè? Ey, t'as oublié que je suis là? Ou bliye sa? Kòman pou l degaje l avè l la? E sèl li ki te mete l sou tè a? Gade, ou konn sa m ap di w? Ou wè ke je suis pa ni manman m ni papa m. Sa vle di ou pa pale fransè? M pa konn bagay fransè sa. Enben cheri, kote nou vini pou n konn sa pou n fè paske yo mande maryaj. Se pa sa pou n fè non, l ap desann, fòk li la. Kote m prale? Papa pitit lan la, e si papa l te mouri, papa l la. Si l pa t gen papa, n te ka, si l pa t gen papa, n te ka oke, nou menm fanmi, matant, tonton n te ka kanpe. Papa l la. Sa vle di papa l, manman l ap prezante kay moun yo. Kòm yo ba l 3 M, ou menm w a chwazi ki M ou vle ba li. Ok. Men sèl de bagay, lè m ale, pa pase kote k gen moun yo pou mwen. Kote y ap fè tiko tiko la. Silvouplè. Ebyen nan mal nan mal nèt wi cheri. Nan mal nan mal nèt, poutèt li gwòs. Se reziyen n reziyen. Ey, tifi a e lekòl li pran non. Sa pa Se lekòl li pran pitit moun yo. E sa k touye m nan m pa t konnen lè yo te renmen. Yo pa nan menm klas, yo nan menm inivèsite. Yo nan menm inivèsite. Men m pa t wè pèsonn moun te vin lakay mwen non. Se lè gwòs tonbe. Pa menm konn se pou Valou l gwòs la. Okontrè, mwen menm m pa t ap vin la pou m vin sal pye m non. Se jis m vini pou m pale avè w. Paske premyèman, ou se mari sè m, ou se papa neve m e tou nòmal fò m vin chita m pale avè w pou m konn sa pou m fè. Men ban m di w yon bagay, jan w ap di w ou pa t ap vin sal pye w la. Si nou pa t ap plante isi, Pòtoprens pa t ap viv nou konn sa. Ou genlè pa konn sa tou. Pa bliye, li pa abitye avèk andeyò. M konprann. Sa vle di l abitye a tiko tiko. Pòtoprens! Nenpòt jan sa ye, jan sa ye, Pòtoprens. E pa tiko tiko non m vin pale, m bezwen pou di m kisa nou, kisa pou n fè. Bon, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Nou pral prezante kay paran tifi an. Pou n konn, pou n jwenn yon antant, pou n konn sa n ap fè. Nan mal, nan mal nèt, yon sèl pitit, yon sèl lè w gen. Ou gen lòt? Letènèl di. Ou gen lòt? N al prezante. Wi, kay paran tifi a. Desizyon m ap tann. Pou n konn sa pou n fè, pou n konn sa n pral di a moun yo. Enben, kòm m pa ka lage l nan lari a konsa non. M ap oblije ale. Epi fèt atansyon a manchèt la wi. Non, pa bezwen okipe w, m gen direksyon. M abitye avè l. Ebyen, w ap tou desann ansanm avè nou. Mèsi. Jodi a menm? Pa konnen si w ap tou desann ansanm avè nou. Kòm nou tou la, w ap desann oubyen nou prale w ap desann? E pa si l ap desann, l ap desann avèk nou. Pa nou pa nan si, nou pa nan mande. Ou konnen m pa t prepare. Se dwa l pou l desann. Al chanje w, ann ale, ou pa gen lòt rad? Se ti chou sa m ta pral vann nan mache a, m te ka fè kòb. W a gentan, w ap gentan. Vi pitit ou a pi enpòtan. Ou pa konn si w ap gen lòt. Pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb la. Yeshua. Se pa yon pwoblèm. M pral Pòtoprens. Vwazin! M pral Pòtoprens! Non, fò m di n prale. Ou konnen tout lane a, li pase avè m. Vwazin! Fò m konnen si vwazin sa se yon senp vwazin li ye wi. Non, senp vwazin. M pral Pòtoprens. Ok. Ou dòmi lakay vwazin nan? M pral Pòtoprens, woy! E isit ou fè, ou pa bliye wout ou a vwazin vwazin ou an. Wi, kote w ye la? Ebyen fè vit, men m ap tann ou la. Ebyen ok. Pa zanmi w non. Sa k pase baby? Sa k pase baby? Sa w genyen? Bon ou rele m w ap fè kòlè sou mwen. Bee, ou konnen m renmen w. Ou konnen m renmen w plis. Ou si? Yes bee. Ou bèl wi cheri. Fò ti vire m wè w cheri. Ou bèl vrèman. Ou cute. Pa fè m ri. Oh, sa k lò la cheri? Ah, ou konnen. Sa w genyen? Bazouka, w ap tiye m wi. Dat mache, m ap mache la mwen menm. Papa w rive papa. Non monchè, m pa k fè tout tan sa la pou m ta al dèyè manman w non mwen. Papa m ou resi rive papa. Non monchè, e sa fè m te fè ledikasyon pitit an nan, jodi a m ap antre nan gran baryè. Sa l ye la, poukisa w trennen konsa mezanmi? Men sou kote w prale, fò w mache pou nou rive pou legliz la, m ap regle a pou w ka tounen. Ok, byen fredi. Cheri granmoun ak granmoun ap site kò ou pa p gentan tonbe. Gon bèl ti bagay nan men l. Kòmsi lè w ap pale konsa, mwen m ba w bèl ti bagay. M konn fè chwa, m konn chwazi. Papa tanpri, pa fè sa papa. Mezanmi, apa mwen mache sou miwa. Non. Konnen sa e djòb sekirite m fè. Kisa w bezwen? Oh, Bazouka, m pa renmen jan de bagay sa yo. Bazouka, èske sa se vi w? Cheri, ban m di w yon bagay. Kalme w. Paske w konnen fòk nou fonksyone. Jan w ap viv la, ou vle pou m kalme m? Mwen nan yon travay ki pozitif. M pa nan anyen ki negatif. Fò w fè m konfyans sa. Sekirite? Oswa. Yes, babe. Mwen gen yon patwon m ap sekirize tout kote li pase. Ou konnen, pou jan m ye, w ap toujou konnen m ap jwenn moun k ap bezwen jan de travay sa yo pou mwen. Ou di ke ou renmen m, pa vre? Yeah. Baby, gon bagay m pral di w. Konnen m renmen w plis ke jan w renmen m nan. Travay se lalibète, pa vre? Men nou kondane pou n travay. Nou oblije ap fonksyone paske ban m di w, gade yon kondisyon ke n ap viv, fòk nou retire tèt nou ladan l. Ou konprann? M vle gen fwaye, m vle gen pitit, m vle marye. Èske nou ka pa èt la avè nou? Ban m di w yon bagay, baby. De bèl figi pa bay bèl fiti. Fòk ou konprann sa m di w la, baby. Cheri, m konprann tout sa w di a. Men si w renmen m tout bon, Si w vle m tout bon, mwen prèt a tou cheri. Humm kite bebe tanpri cheri kite sa wap fè a bebe kite l. Si w prèt a tou, ou sipoze konprann mwen, mete w nan menm sans avèk mwen. Wè sa la, li legal. Pa gen anyen ki ilegal la. Jamè! M pap janm ka mete m nan menm sans avè w. E se sèl bagay kap fè nou separe. Paske lè wap pran kòd la sa ap fèm mal e m pap ka la ansanm avèk ou. Cheri bon di w bagay. M fè yon erè, m pat gen dwa vin avèk sa la pou te deranje w. Men map di w sa jounen jodi a. Ou vle reyisi nan vi w? Tout moun ki reyisi nan vi an, li pa janm nan legalite. Pa gen anyen ki legal. Whatever moun nan. Trust me. Ou mèt kwè nan sa m di w la. Non. Mwen menm mwen pa gen pwoblèm pou m pase mizè ansanm avè w. Ou pa ka manje, m dakò. Ou pa ka ban m kòb, m dakò. Si pou m vann balèn, pou m vann dlo, m ap pran l konsa. Men tanpri. Ou p ap aksepte m vre. M ap aksepte w. Non, ou p ap aksepte m. M ap aksepte w cheri, m renmen w bebe. Ou konnen m renmen w, m ap aksepte w konsa baby. Enben si w renmen m, met men w nan men m. Ankouraje m jounen jodi a. Ou dakò kite l baby? Ou dakò kite metye sa li pa bon. Li pa bon cheri. Èske ou dakò kite l? M pa pwomèt ou, men yon jou konsa, m byen kwè l ap jou. Ou mèt kwè nan sa m di w la. Piga m gentan separe avè w. Ou p ap janm kite m. Se vre. Paske nou ini. M p ap janm kite w paske m renmen w men m ap kite w paske sa w ye a l pa bon. Poukisa w pa fè m konfyans? Non. La pa gen konfyans. Wi. Papa, mennen m nan paradi. Papa, e pa paradi la ye non, papa. Ah, ok. Bondye pa fè m ri. Cheri, m pa ka rive cheri, papa m fè m ri non. E konsa l ye menm wi. Bon chita papa. Alèz. Granmoun chita, sa w fè la? Papa mete manman m nan mitan papa. M chita nan dlo. Papa mete manman m chita nan mitan papa. Papa m pap konsa nan non papa. Silans ou konn papa e nèg ki eklere. Mami? Wi Ketha. Papa, moun yo gon sèl bagay yap dim, 3 M nan, 3 M nan, m pa konn sa 3 M nan siyifi. Yo te dim deja ke demwazèl la se ansent ansent. Ok. Konprann. Bonswa. Bonswa. Pa pase m, pa mete m isi. Bonswa. Bonswa mesye. Son la famille Carnavalesque silvouplè? Wi sa va. M wè nou chaje koulè. Non poutan. Mezanmi. Nou sanble a bwat kreyon desen. Talè pitit an, ou konnen lè w vin lakay blan gon jan pou yo pa wè se blan ki la. Win Carnavalesque. Papa, rezon ki fè, rezon ki fè nou la jodi a, se paske moun yo te gon chalè nan y ap ban mwen, konsènan yo ofri m 3 M, pou jiska mentnan la m mande yo sa 3 M an siyifi, yo pa janm repoze m. E m panse ke m vin la pou avèk nou, paske yo te mande m pou paran, mwen vin la prezante nou avèk paran demwazèl Ketcha. Ok. Mwen byen kontan, mwen byen kontan li respekte randevou l. Ou konn sa k fè m pa ba l 10? M te ba l 8 edmi paske l pa t vin avè l. Ok, m ta renmen w eksplike misye byen sa k 3 M nan. Dayè, lepè, lè w gen ti kabrit ou, se pou w mete kòd nan tèt ti kabrit. Fè la m pa ti kabrit. Ayayay, sa l ye la? M poko konprann non mwen menm. Oh oh. Non. Men nan kisa Ketsa lage m. Zanmi m, ou pa konn kote w ye la? M kay yon pèsonaj, li pa yon pèsonaj. M ta renmen w di papa w kote l ye la. Ou kay on papa on demwazèl ou gwòs. Alò, jodi a, mwen byen kontan nou vini. Mwen menm, m pa vin tete lang ansanm avèk nou. Pitit mwen gwòs, mwen menm, m deja yon gran pèsonaj nan sosyete a, mwen menm, m p ap vin okipe pitit pou vagabon. Kisa w vle di la, Pierre? Zanmi m! Jòj, Jòj, mwen ta renmen konnen prezans nou la jodi a. M ta renmen konnen poukisa nou la jodi a. Nan 3 M nan m te bay. Nou te preskri yo a. Kiyès k ap pran nan? Bon, spesyalman, sa ki fè m la jodi a la mwen menm. Wè 3 M, m pa pè yonn.